te bezwen la. Oh, a gen la. Ou m te bezwen. Pouki? Pouki ki sa, pouki? Sa k pase? Tu connais bien que je suis dans le quartier, c'est moi qui mieux placé pour cette jeune fille. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Wè la? Pa nève. Tann, tann, tann. Ou konnen m pa twò bay. Ou konnen m pa twò bay nan. Ebyen mwen t vin kote w mwen k pou pale. Mwen t vin kote w mwen k pou pale. Mwen t gen dwa pale, ou pa gen dwa pale. Kanpe la. Ok. Poukisa w vin la menm? Sa vle di ke pitit ou a m renmen l. Pitit ou la. Wè. Bon, ou konnen, se vre. M fre, m byen kanpe, m ap byen pase. Men m pa, m pa. Ah, e ou k frechè zòn nan? E la, e mwen k gen dwa pale. Ou la pou di wi, non. Eskize. Ok. Sa vle di m pa konn koze. M vle se ou k pral koze a pitit mwen, e ou pa gen dwa pou di m non, tande. Ou pa gen dwa di non. Ou pral koze a pitit la pou mwen ansanm avè l. Sa vle di ke m renmen l, m damou l. Epi, je suis sorti dans les bonnes familles, je suis grand-mère, grand-père et je suis beau garçon et je pas travail. Ok. C'est moi. M wè sa, m wè sa. Sa k pase w ap gade w nan, w ap gade w, m ba w blag, m ba w blag. Ebyen, si w wè sa, kòm ou gentan sakaje m, si w ta wè sa, e sou zantray mwen wi pou w ta pase pou w ta gen. Pull up. M ba l w, pase mwen pitan m pa pa sans avè l. Pull up. Ou tande? Pull up. Ou tande sa m di w la? Ki bò w di m ap pase a? Sou zantray mwen pou w pase. Pull up, ou pran nan kaka. Kòman m pran nan kaka? M pral pase sou, m pral pase sou zantray.